Paske m tande katouch demare. Pa vre? Premyèman, ma première réaction, se pa rete di bonjou katouch, kòman w ye? Non. Je sauve ma peau. Ce qui est légal, on appelle ça la légitime défense. E mouri mouri nèt la. Si y ap tire sou mwen la, m gon zam sou mwen, m pa ka rete ap kwaze bra m di bonjou, kòman w ye, tire non. Non, m ap reziste, m ap fè légitime défense, epi apre sa, m konnen de kwa kounye a fò. Kounye a, si lapolis estime ke l t al fè operasyon, se yon gang oubyen yon bandi li t al detere, fò lapolis di, ekoute, nous nous sommes rendus à Carrefour des Pères, men sa k pase, men sa k pase. Jiska prezan poko gen okenn enfòmasyon presiz sou sa. Donk ou vin konprann ke se bagay ki fèt a desen, se paske se yon konfli teryen enòm paske nou anfas de moun anndan vil lan la ki untouchable. Gen de moun ke yo pa ka manyen nan vil lan la. Talè, sou pretèks ke yo gen kòb, yo gen lajan, etc. Non, nou pa nan bagay sa. E m ap defann nou. Nenpòt moman ou ka rele m kòm avoka ou di men m gon ti tè la bandi vle pran. C'est ce que je fais. Je défends les gens de la classe moyenne qui s'efforcent de se donner une tranquillité. Nan resans k ap fèt la, èske pa t gen moun ki te viktim aprè bagay ki boule anndan nan 2 kan yo? M pa, m konnen m pridan kòm avoka. Je suis avocat. Je ne suis pas un spécialiste de la police. Kounye a se lapolis ki pou di w èske efektivman nan operasyon, men ki bilan? Paske si w fè bilan, si w fè operasyon, fò w di popilasyon an, jodi a m mennen operasyon, men ki bilan, m pran tèl zam, m arete tèl moun, m jwenn tèl pyès, tèl bagay fè tèl jan. Donk jodi an la aprè operasyon, men sa k pase. Epi kounye a, si ou se yon bandi ou te vin dèyè, ou t ap mete yon avi de rechèch, kounye a ou t ap mande pou aksyon piblik mete an mouvman kont moun nan. M ap fè dwa mon ami. Kounye a, si w vin la, m wè tout dega sa. Kounye a m di kyèt, enben gon bagay ou te bezwen. Ou te bezwen touye nèg la paske otomatikman ke yo touye Alex. Men ou pale, ou di lapolis fè vòl. Byen si, oh non, men ekoute, m pa pral di lapolis, m pridan. Des gens encagoulés. Des gens encagoulés ki Sa yo vòlè a estime a konbyen? Ki, talè, ki disent ke yo te vin fè operasyon. Des gens encagoulés. M trè presi nan sans sa. Des gens encagoulés se réclamant de la police. Men jisteman, nan lapolis te sòti yon kominike de près, yo revandike operasyon ki te vin mennen la. Ah, mèsi, mèsi pou enfòmasyon. C'est maintenant que j'apprends cette information. Men mwen menm kòm avoka, kisa m gen kòm enfo? Mwen gen de seri de moun ki ankagoule, ki vin fè operasyon brital, kote ke nou wè dega yo, anplè yo, e dega yo enòm, anplè dega yo. Padon? Ou pa estime pèt la? Non, alò, si m ap gade, m ka nan ke nenpòt 3 a 400 mil dola ameriken pèt la. Enspektè Harold Joseph ki se pòtpawòl polis la, li fè konnen ke lapolis pa te rantre nan espas la. Non, men, non, men koute, men je mens. Men je mens. Dayè, men, la preuve en est bien grande, nou wè ki dega k fèt la. Nou wè ki dega k fèt la. Ebyen, poukisa tout acharnement sa? Donk ou estime ou dakò se lapolis ki fè operasyon? Non men ekoute, yo, ou di, se yo ki di m la, ou di m yo soti yon kominike. Yo soti yon kominike dizan ke yo te mennen operasyon Kafou Dèpè. Men ou antank avoka, èske ou estime ke se lapolis ki mennen operasyon vrèman? Non, m di w mwen pa sur les lieux. Sèl sa m konnen, des hommes encagoulés qui ont voulu porter atteinte à la vie de monsieur Miguel Jean Pierre alias Alex. Kounye a mwen menm kòm avoka ki wè lavi kliyan m nan danje, kisa m fè? Atansyon! J'ai fait venir un juge de paix pour constater ce dégât. Paske nou pral fè, nou pral fè ce que de droit. Contre X. M tèlman pridan kòm avoka, m pa depoze plent kont yon moun. M depoze plent contre X. Maintenant, le juge d'instruction, à travers ce travail, pral detèmine kiyès ki te dèyè operasyon sa. Kòm ou pa t la, ki abiman, ki inifòm ki te sou mesye ki te kagoule a? Kòm ou pa t la, kisa yo di w? Kisa yo di w moun ki ba w, moun ki di w? Kisa yo di w? Ekoute, kisa m di w? W ap tande m, des hommes encagoulés. Encagoulé vle di mete bagay nwa nan tèt yo. Men enfòmasyon ke m pataje avè w kòm jounalis. E pa t gen inifòm? Pa t gen inifòm sou yo? E, monchè, kesyon enteresan. E sa k fè, se yon kesyon, se yon dosye ki gon anplè ekstrèmman enteresan paske m anfas de seri de gwo moun anndan vil la la. Paske gen anpil zanmi m ki rele m ki di yo pè pou mwen paske koute, atan, atan, je fais face et à la tête de la bête. Nan kad dosye sa. Sa vle di kisa mèt? E pa pè, non. Je vous donne la vérité. Je vous donne la vérité. Kisa m di w, mwen anfas de seri de moun ki entouchab. Kiyès yo ye konsa menm? Poukisa w di sa? Poukisa w di sa? Paske, ekoute, poukisa acharnement pou tiye oubyen pou atake, pou arete sa, se paske Miguel Jean Pierre, ki se yon eritye nan fanmi Jean Pierre, ki ap viv trankilman depi plizyè ane avèk jimo nan men yo. Donk yo di teren sa, 357 kawo sa, pa ka pou moun sa yo. Yo pa ka genyen l. Sa vle di ou menm kisa? Sa vle di ou menm kòm ti malere malèz k ap travay la, ou p ap ka gen tè sa yo. Kounye a, jodi a nou menm kòm avoka nou di ekoute, m pa nan vòlè a pèsòn. M respekte tout avoka nan jiridiksyon. Se de moun ke nou kotwaye. Men sepandan, la bataille va continuer parce qu'il faut que justice soit donnée à qui justice est due. Afè pou malere malerèz, dyaspora, vin ap sanble kòb yo, fè ti tè, etc. Monchè, fòk sa kanpe paske fòk batay kontinye. E fòk gon lòt jistis. Pou omwen nou gen de moun nan sistèm nan ki onèt, ki serye, pou omwen nou gen de moun, gen de moun, lè w vin devan l ou di w pèdi tè w, pou w p ap tranble. Ou sot pale, ou sot pale de nèg kagoule, ou pa pale de polisye. Men ou sot di talè a nan entèvyou sa w fè anndan, ou di ou pote plent deja bay DDO, e gen nèg ki pral revoke. Bon, ou pa polisye epi ou pote plent bay DDO. Ekoute, jounalis lan di gon kominike ke lapolis sòti. Paske lè w avoka, fò w reflechi lè w pral fè yon aksyon. Enfòmasyon yo ban mwen ke lapolis a fè sòti yon kominike. Si lapolis revendik loperasyon, je suis dans mon droit de déposer une plainte. Vous comprenez, non? À partir de ce communiqué, je peux dire que, écoutez, c'est la police qui est venue ici.